Darla, Apa yo pa reponn. M konnen e Tina pap dòmi li menm. E Darla, li mèt lajounen, li mèt lannwit, l ap dòmi. Tina! J'arrive, maman. Darla! M ap vini, manman. Vwa w pa fò mal. Men mwen, manman. Ou t ap rele m fò konsa. Men mwen. Men mwen, manman. Padon wi, m te sot benyen, m t ap mete rad lè w ap rele m nan, m pa t tande sa. Men mwen, manman, sa w kite pou nou la? Ou pa bezwen mande padon pitit, tout sa w fè bon pou madanm sa. Bonjou pitit mwen yo. Bonjour mamie. Bonjour. Darla. Tina. Nou konnen se nou menm ke m genyen. Mwen reyalize ke m pa pale avèk nou sa fè un peu lontan. E m bezwen ke si gen kèlke bagay k ap pase nan tèt nou, pou nou pale ansanm avèk mwen. Pa egzanp, Darla, e m pa konprann ou ditou, se dòmi, ou p ap fè anyen nan kay lan. Tina, mwen vle di w mèsi anpil, paske depi lè papa nou mouri, se ou menm m te ka di ki tèt fanmi an la. Gade, nou ti malere nou ye, men gad kijan m fre tout sa yo se ou menm ki fè yo pou mwen. M pa ka di w mèsi ase. Darla se ou k pran swen Darla, kay se ou k peye l. E mèsi anpil pitit mwen. M pa ka di w mèsi ase. E ou menm Darla, ou pa pran sou sè w ditou. Sè w se yon modèl pou l ta ye pou w la. Tout sa l t ap fè ou ta sipoze ap fè l. Paske gade ki lè li la, 11 è, 11 è di maten pral fè midi. Tina gentan sot travay. Li travay lannwit, li gentan sot travay talè a, li parèt, ou menm ou still t ap dòmi. Se mwen k rele w la ki fè ke ou p ap dòmi. Ou leve. Ou gen 19 an. Ou pral nan 20 an la. Ou pa ta sipoze se mwen k ap di w pou w ap fè de seri de bagay paske e Tina li menm li gen 20 an, li pral nan 21 an. L ap travay depi 16 an. Men ou chita la ou p ap fè anyen, ou p ap leve lou, ou p ap leve lejè. Ki jan de timoun ke ou ye? M konn sa wi. M konnen w pi renmen Tina pase m. Tout bagay se flè pou li, se tout bagay, tout pwoblèm yo se mwen menm. M gentan konn sa w pa bezwen repete sa. Ou toujou gon jalouzi w ap fè, on jalouzi san sans w ap di ke m renmen Tina plis pase w. E pa vre, m renmen nou tout menm jan, se mwen k fè nou menm manman menm papa. Ou sèlman ou se yon timoun ki paresez. Fò m rele dèyè w. E pa kesyon de renmen lòt plis ke lòt, m ap toujou renmen nou menm jan. Men sou anpil bagay, men se ou k ap fè de seri de bagay ke m pa renmen konpare avèk Tina. Ah manman kite sa. Ou menm piga w di m ke piga m pale. Pa gen pwoblèm pou m ede nou. M mèt bay Darla ti tan. Kite sa la. Ou pa wè ou menm avèk Darla se kòmsi lalin a solèy nou ye. Se bon avèk move. Gade w, gade l. E sa k fè l ap fè jalouzi a paske li pa vle pran bò kote w. E l ap toujou fè jalouzi. Gade kijan w bèl. Zong ou fèt, rad tanzantan. Kiyès ki fè yo? Se Tina k fè yo. Se pa mwen menm, m pa leve anyen. Granmoun mwen ye, m pa fè anyen, se Tina k fè tout pou ou. M konn sa wi. M konnen se li ki achte rad pou mwen, fè tout bagay. M konnen se li ki peye bil, m konnen se li ki fè tout bagay. Mwen m pa fè anyen. Ban m yon ti tan, m ap gentan, m ap gentan, m ap gentan mete vini ak kòb. Like ede w tou, ban m yon ti tan. M konnen w pi renmen Tina pase m tout bagay Tina, Tina, Tina. Se ti flè li ye. Mwen menm menm nan ou voye m jete, m pa pitit ou. M konnen sa, tout moun konnen ke ou prefere Tina ke mwen. Ou pa bezwen fè m chonje sa. Bon, ann kite pawòl nou pran kantik jan yo di an. E Darla, e m wè tout tan se tèks w ap tèks, ou pa gen mennaj, sa k ap pase? Humm kon wè la nan zen w bezwen mete m wi. Fò w di m wi paske m ap swiv ou de prè. Kounya w fenk di m pap travay kounya la w bezwen m vin pot mennaj ba w. Nan jou la se tèks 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 se soti antre soti antre m pa di w anyen. Ou pa gen mennaj paske si w gen moun nan vi w mwen m bezwen w fè l vin la. Li pa pot nenpòt jan de moun ban mwen mwen menm. Nan lè ou ta voye w al pou moun ki menaj mwen ou ta pran, m pa gen menaj, m poko prè pou m gen menaj. Paske fi alèkile ou pa ka vrèman kache yo. Prefere ou pote l ban mwen. Jis pote l ban mwen pou m konnen l olye pou al fè l deyò. Kite m. Ou pa gen mennaj. Ou pa gen mennaj. Piga se lè kòd kase a, se lè sa m ap konnen ou gen mennaj. Depi ou pote yon gwòs ban mwen, ou pote yon bagay ban mwen, m ap kase tèt ou, m ap koupe kou ou paske m pa nan yon pitit pye lejè. Ou wè m pale avè w, ou di m ou pa gen mennaj. Ou pa gen mennaj, pa gen pwoblèm. Ebyen ou menm, madmwazèl Tina, ou gen mennaj pitit mwen? Mwen menm manman, m pa nan bagay sa. M pa nan bagay konsa. M pa gen tan. Menm si m ta anvi gen yon ti mennaj vre manman, m pa kapab. M pa kapab vrèman paske mwen tèlman bizi avèk lekòl mwen, inivèsite, mwen bizi avèk travay. Kote m pral gen tan pou mennaj vrèman? M pap gen tan manman. E m pa ka pran yon moun e fin fè l soufri nan vi m. Lè lè renmen an rive, m ap fè l e sètènman manman ou konnen se premye moun k ap konnen. M pa pral fè w sekrè manman, ou konn sa trè byen. M pa gen mennaj, ban m yon ti tan, aprè n a pale de mennaj. Ok manmi, I love you. Ebyen ok pitit mwen. Nou yonn poko gen mennaj, lè nou deside fè mennaj nou pa gen pwoblèm mennen l la, sèlman pa pote nenpòt bagay ban mwen. Paske se ti malere nou ye, nou pa ka vin pran lòt ti malere ankò. M pa di al dèyè moun rich bagay depi moun nan trete pitit mwen byen. Ba e se sa sèlman ki enterese m. E trete pitit mwen byen e pou n gon bon ti vi meyè. Paske si n ap pote nenpòt moun ban mwen, mwen m p ap asepte l. Moun k ap fimen, moun k ap bwè, moun k ap sesi, moun k ap sela deyò a. M bezwen ke nou antre nan yon bon fwaye pou nou marye, pou nou fè vi nou. Paske se granmoun m ap granmoun. M bezwen wè ke at least moun ke n ap gen nan vi nou an ap ka rann nou yon bagay demen, k ap itil nou, ki p ap ret sou kont nou. Ok pitit mwen yo, se sa m t ap di nou. Te konn ban m kèlke monnen, kounye a w pa ban m anyen. Ban m fè w konn yon bagay. M te toujou gen yon ti gason ansanm avè m. Ou pa t yon sèl moun pou mwen. M t ap jere nou toulède. Ok, so kounye a la, m pa bezwen w. M pa nan anpil bagay avè w, m pa nan pran anpil tan vin chita ansanm avèk ou. Nou kite. E pa anmède m. Ok? Oh! Cheri, poutèt sa w kite m nan la? Paske w te gentan gen lòt nèg ou, epi w ap di m pa konn ba w lajan? Se vre, m te konn ba w plis lajan avan, men se ou ki te konn mande m? Depi avan m te konn ap gate w, m te konn ap ba w lajan. Kounye a w gentan gen lòt nèg ou k ap sike w, kounye a w mande m kite. Kounye a w ap vin di ke e chèche lòt rezon whatever pou w ap mande m konbyen tan nou gen depi nou ansanm. Nou gen 6 mwa ansanm epi se kounye a w deside kite sa. Ou te gentan gen nèg ou la. Ou te di m ke paran w pa t konnen w te nan bagay renmen e lè m te vle prezante m fè tou sa, ou pa t dakò. Ou fè relasyon nou rete an sekrè. Epoutan ou te gentan gen lòt nèg ou la. Se li k ka ba w lajan. Mwen m pa dakò kite sa. Kòman, kijan de kite sa? M pa dakò. Ebyen, ke w vle, ke w pa vle, m pa gen anyen pou m di ansanm avè w. E sispann rele telefòn mwen, oke? Se fini antre nou, ou pa konnen m pa konn lwa m ap pase yon kote. Fè kòmsi se yon moun ke w pa t janm konn wè nan vi w, menm bonswa. Pi gwo. Franchman, m pa ka konprann. Èske m klè ansanm avèk ou? Menm bonswa ki pi piti. Pi gwo ti ansanm avèk mwen. M pa konnen w. M pa bezwen w. M gen pou m gentan gon lòt moun nan vi m e m pa ta renmen w gache l. Sinon m ap mete lapolis nan bouda w. Oubyen w a jwenn avè m tou. Paske sa w te konnen de mwen se pa sa l ye ditou. M te montre w yon lòt fas. Men, depi yon moun ap anmède m, w ap jwenn ansanm avèk mwen. W ap pran yon lòt fas. Oke? Ah, ou kite m vre. Darla, gade m, gade m nan je pou di m ke vrèman nou kite. Wi. Wi nou kite. Ebyen oke, pa gen pwoblèm, relasyon an fini. Pa gen pwoblèm, m te renmen w, m ap fè sa w mande m nan. M wè w nan lari, m ap fè kòmsi m pa konn ou. Mèsi pou bèl ti moman n te konn pase yo. M swete ke moun sa a trete w pi byen ke jan mwen menm m t ap trete w. Ebyen, bonne vie à deux, Darla. Ebyen dakò, m pa regrèt ou.